Mwen pral pase pa aksyon wi. Zam mwen deja nan valiz mwen, besti m ye m vle ede. Paske m pa ka kanpe ankò, m vin chita la, pou m pa ka, oh. M jwenn avè l, paske Flò p ap gentan rive pou mwen. M pral pase pa aksyon. Kote vye nèg sa soti vin gate plan sa la? Monchè li te di ba l, m kay montre w li. Ki fè plan an? Misye pa senp non. Ebyen se pa vini. Wè, kounya Jenny ap vini. Si w te gentan vini, m kwè sa t ap gentan fini. Ok. M konnen w ap bouke wi madanm, men. Kisa kote, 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 Plan an mal pase. M konnen pandan m kanpe la a, m vini pou m rale zam mwen, men m gentan nan valiz. Yon vye vagabon, m pa konn kote sa sòti, l vin parèt devan mesye a la. Jan m kouri la, m panse w fout misye atè wi. M konnen w ap kouri vre, pitit, m pa gentan fè anyen. E kounye a kote l ye? Misye fann anba la avèk lòt moun ki vin entewonp mwen fè aksyon an la, pitit. Kisa? Gad kote nou pa pran misye. Pitit, e ou m ap tann pou di m kisa w ap fè nan ka sa, paske mwen fòk nou fè yon fen avèk misye. M wè sa wi. M panse nou fin bon. Ok, sa deja pase nou pa pran. Men kisa n ap fè. Misye renmen fanm. M ap wè fanm renmen avè l. W ap renmen avè l, m ap di w men tout kisa li renmen. Se misye renmen bo. M te di w sa deja. W ap bo l epi n ap renmen. Daprè, l ap vin lakay ou pandan nou fin prepare pou li, epi n ap prepare yon bèl dlo pwazon pou li. Se sèl sa pou nou fè pou nou pran. Se sa nou p ap janm pran. Wè sa k pase la, nou ka mennen plizyè aksyon ankò nou pa pran. Enben, fòk nou fè yon fen aksyon avè l wi paske m pa wè l gen anyen sou li, fo dyaspora sa. M pa wè l gen anyen sou li. Menm yon bout kouto misye pa gen sou li. Tou senpleman, misye se yon nèg ki smart anpil. Sa m di w la, se ladan n ap ka pran. Enben, sa w di m nan m ap fè l wi, m ap fè l. Tout sa w vle m fè, m ap fè l. N ap prepare yon vè dlo moute pou li. Tout sa w vle m fè, m ap fè l. Ebyen, ok, nou fin pale. Kòm m poko te rive lakay la, mwen m tou m poko rive non. Ebyen, n ap pale nan telefòn. Ebyen, ok, madanm. Wi, se ki? Se mwen menm, cheri. Oh, se. Kòman w ye? Anfòm wi, cheri. M la, m pa tande w menm, sa k rive? M la, m la, cheri. Ou manje? M fè sa, wi. E kote w mete rad sa yo la? Bon, nan chanm an m yo ye, cheri. E la w wè ou ka mete yo? Non, e la, e la, e la m ka alonje m mete yo la, cheri. E sa w ap fè nan telefòn sa konsa? Ou pa menm prete atansyon avè m menm. M ap jwe game, cheri. Pandan m vin lakay ou an? Ti game nan dou la, wi, cheri. Brisly! Cheri. Prete m telefòn sa. On ti game m ap jwe, cheri. Pandan ke m vin lakay ou, m anvi wè w. Ah. Cheri, se on ti game m t ap jwe, lè fini anplis m gen dòmi. Ou gen dòmi? Wi. Men sa w genyen konsa? Depi lòtrejou m pa konprann ou. Ou pa rele m jan w te konn rele m nan, ou pa fè l ankò, ou pa ekri m. Sa k ap pase? Cheri, e pa anyen, m jis fatige. M ap pale avè w, vire gade m. Cheri, se pa anyen, m jis fatige, lè fini m pa t gen minit, se sa fè m pa t rele w. Se pa anyen, ok? Ah bon? M pa t gen minit. Lè fini ou wè m pa rele w, ou te ka rele m, cheri. Brisly, pa di m ou gen lòt fi sou mwen non. Lòt fi, cheri, mwen menm, depi lè m ansanm avè w la ou konnen m janm gen lòt fi sou ou? M ta swete sa. Ah cheri, m p ap janm fè yon bagay konsa. Paske m p ap pran sa nan men w ditou. Non cheri, ou pa bezwen enkyete w. Dayè ou konnen m avè w ki nèg ye, m p ap fè yon bagay konsa sou ou, ok? Sa vle di se pou sa w gentan fache la? Wi, m gentan gate sanm lan. Se sa w gentan mete nan tèt ou? Ou pa fè m konfyans cheri. Ah, ou fè m fache. Ou wè la cheri, ou fè dòmi alò avè m. Ah, ou gen dòmi? Enben, kòm ou gen dòmi, M ap dòmi avè w. Bon, raz, men konn tande raz, se pa moun raz, moun raz. M pa kwè w pa raz pase m non men. M pa wè anwo, m pa wè anba menm. Yo, silvouplè, sa w panse wè ti kòb sa n ap mande a la? Nou sanble epi nou chak chèche yon bagay pou nou fè, èske e pa bon? Lè sa n ap gen nan men nou. Sa w ap di m la menm? Bon m vin chita la paske m grangou. M jwenn yon ti kòb monchè. M ap achte manje pou m manje menm. Talè. Ou grangou vin chita la oubyen pou bezwen? Pou grangou monchè. An ou menm reflechi pou wè. Kounye a w chita la, yon nèg ba w yon 50 dola. Ou pran tout 50 dola sa w manje. Dezyèm fwa yo vin tounen la ankò vin mande w ankò, w ta sanwont wi nèg. M pa konn sa w ap di m nan la frè. M fè kòb la m manje. Monchè, antouleka bòs, mwen si yo ban m yon ti kòb la frè a, m ap pran yon vann doremi ansanm ak li. Bon, mwen wè sèl komès m te ka fè, vann brevaj. Omwen lè m fin manje, m ta pran yon bagay pou m bwè. Sèlman sa m te ka fè. Mwen se pou vant ou. Men lè w ap vann brevaj la tou, yo ka lanmou ou pa ka vann li. Kòman y fè rele pou di men brevaj moun vin sou ou? M di brevaj, bagay glase. Ayiti fasil konsa. Mwen si m ta vann doremi mwen. E doremi, e doremi. Yo gen talan wi men. Wi ou gen talan tou. Ou gen talan konsa epi lan wi men. Yo wè men. Wè depi m jwenn kòb tou, m ap ba w li pou mete l sou kò w la. W ap ban m kòb mwen pou m vann. Non monchè, mwen fè bagay la byen monchè. Non ou pa ka fè, ou pa ka bat pou fè ke non la tou. Kounye a lè m rive. Wè, wè misye ap vini la. Mwen ka prale men. Non. E sa m pa renmen avè w la. Ou se pou vant ou a prale mwen se pou bezwen. Ou gen karaktè men gade misye mesye. Gen karaktè cho tou. Lè misye ap vini frè a. Monchè nou konnen ou konn deja. Monchè, bebe. Ou konnen lòtrejou lè nou te la kòman m te parèt timid? Non, m pa remake sa non. Se tèlman m te pè pase m panse ke w pa t ap aksepte pou mwen vini. E vre? Wi, ou pa twò menm pale. Ou wè lè w avèk bouboun nan, kè m t ap fè bip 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 pase m panse mwen ou di m bobo. M panse se sou may ou ye, se yon kalòt w ap pran. A vle di ou te pè osi Love ta vin bare mwen. Lè fini ankò, lè Love te vini an, m panse li wè nou. Li pa t gentan, paske m te gentan avanse. Apre sa cheri, m kontan paske nou renmen. Paske se yon bagay m t ap tann lontan. Depi lè, menm lè ou di papa bon kè bagay sa yo, m te gentan wè ke nou ka ansanm. Menm lè li te ka pa fasil pou mwen. Bon, m wè sa vin fèt. M renmen sa anpil. Ou renmen, mwen m renmen tou wi, men gon kote m pè. Pè nan kisa cheri? Si Love ta vin konnen bagay sa. Ah cheri, bon m di w deja, li pap konnen bagay konsa. Kòman l ap fè konnen? Ok, ok. Mwen, non, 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 pou manje w ap ale, mwen pou Patwon! Bòs mwen, pale cheri. Bay renmen an byen, bay renmen an byen. La se bat dyaspora. Wi. Bon bay dyaspora wi. Monchè, èske m pa deranje w souple? M pa two renmen. Nou pa tèlman deranje nou, nou bèl bagay fè la. Se sa n ap di a vini. Monchè, w konnen jèn ak jèn menm depi maten nou la nou pa jwenn anyen menm e vant an nou se ti dola l ap fè. Ti dola m toujou di jèn nan silvouplè. Ti dola! Pa mezanmi, ti dola. Se koze. Mwen ap ba nou 100 mil pou nou wè ti dola. N ap remèt mwen mwen. Men, bon m di w, mwen, e pa biznis m ap fè. Ayiti ki nou te ka vin achte ou vin ban moun e ti dola. Ou ka tou ban m 20 dola. Men nou pa fè biznis. Li sanble vòlè wi. Ke moun k ap mande w. Sanble vòlè ke moun k ap mande w. Te rale zam sou li, t ap pi gou. Rale zam sou mwen? Rale sou nou avan wi. Mesye gade fòm tèt a nèg la k ap di moun sanble a vòlè. Monchè vake, vake, vake. Yo deplase la yo papa. Gade misye sanble avè moun mesye. Vòlè. Menm si vòlè. Gade, gade. Men. Nèg la fout gwo tankou son vye patat ki mal bouyi. Wè nèg la ap mache tankou se bourik ki pral laparad. Li tankou son chyen epi. Wè lan mande n ap jwenn yon zonbi. Ah. Wi. M p ap ba w manti menm. Sa w di m yo fè m mal anpil. Mwen nan nanm yo antre. Yo, yo, n ale tande nèg pa yo, yo, yo. M p ap chita la ankò non. Chita, n ale tande nèg. M p ap tounen ankò. Ban m fè yon rive kote chichi a. Ban m rele Bous pou m ka di l sa. M kontan wè w jodi a wi. Mwen menm tou bè. Sa w gon bèl konsa? Ou konnen, fò w fè kontak kò m. Ti lavi. Love la rele w? Ah, nan ki telefòn li rele m nan? Kòman sa? Telefòn nan pa pou moun sa yo li ye. Sanble w toujou pè pou Love. Ah! Si m pè. Konnen l ap vin kritike m nan sans. Men cheri m pa kwè l ap konn yon bagay konsa non. Bon ou p ap di sa. Mwen menm m p ap di sa. Kòman l ap fè konnen? Mwen m pa vle li konnen menm. Antouka cheri. Paske jan m alèz la. Antouka cheri se ansanm avè m li konnen se byen. Dakò. Alo? Alo? Wi, bonswa, kòman w ye la cheri? Wi, m te rele w se jis pou m te di w ke m ap rive kote Chichi a, ou ka ale avè m? Ah cheri, ak solèy cho sa? Bon cheri, chak jou lakay Chichi, fò w poze lakay ou menn. Li pa ka chak jou lakay Chichi, Chichi, Chichi non. Ou ka fè yon ti rete lakay w tou cheri. Anplis m fatige m pap ka pran lari a. Ebyen ok, kòm ou di m pa ale, m ap gade pou m wè. Ebyen dakò. Bon, sa m ta fè la? M pa wè okipe l non. M pral kot Chichi a kanmenm. Cheri love wi. Ou pa di love al nan vag. Lè li vle vini. Pandan se tan mwen avè w ap byen pase la. Epi te di w ap fè womans. Ah bon? Yeah. Love, li t ap tou vin koupe tèt ou. Ay, m t ap di love. Kote sou ay la menm rete l. Se vre? Yeah. Ou dous wi cheri. Mèsi. Ah cheri m pap m la lontan wi cheri fò m ale lakay mwen. Humm bon talè yo fini. Ah cheri ti romans yo dous se vre men m pa ka rete. Ok bby. Kite sa yon lòt fwa ankò. Dakò cheri bizou. Apa e mennen m deyò?